Men ban m di w, e si an ka ke pandan ke w ap pale konsa epi ou ta kwaze a Mechanste, epi l vire bonèt li dèyè tèt li epi l di Bob, e ou konnen ke sa w te di m nan, ba, e gen yon pwen ladan l ke. M ap bat li sou plas, m ap bat li. Sa bon. Masisi ki rele Jimmy Danger, te konn ap fè masisi anlè a yan Peguiville. Gon ti dam ki di m tcheke l jodi a vè 11 è l ap ban m dosye misye. Oh! E lè sa pou te rele m. Sa vle di Bob Kayou? Sa vle di, anvan n al pi lwen, anvan n al pi lwen, sa vle di ou kapab fè nou jwenn dosye Jimmy Danger? Byen rapidman, e wi nèg Petyonvil mwen ye. Woo! Bonjou, bonswa madam, mesye, e pa bliye ke ou sou Haiti Show, e byen ke m pa konnen sa pral depann nan lè w ap gade videyo a. E finalman ke ou sou Haiti Show, nou deja konnen nou la pou nou fè w konnen tout sa k ap pase a, tout sa k p ap pase, malgre nou gen lontan ke nou pa moute videyo. E jounen jodi a, m te deside fè ti videyo sa pou m kapab pale avèk nou, epi pale nou de sa k gen nan lari a, ke sa m wè, sa m tande, bagay ki pa, ki fè anpil fanatik byen e ki, e petèt tou ki kapab fè anpil fanatik, e bon, petèt m te gen dwa di yon malantandi. Kote ke nou wè ke Bob Kayou li menm, jan nou wè l nan tit la, e avèk Mechanste, Steevy Boy, Jimmy Danger, nan yon mechan bif, e se sa m ap swiv la. E mwen menm, m te deside pase pou m di nou bon, e avan ke nou rive sou sijè sa yo, m deside fè nou konnen videyo ke m pa lage a, se pa paske m pa vle lage videyo. Mezanmi, nou deja konn kijan bagay yo ye, sitou pou moun k ap viv Repiblik Dominiken, nou konnen ke se pa yon bagay ki fasil li ye. Finalman, ou kòmanse nan fè videyo, e gen anpil bagay, gen pafwa tou fòk ou rekile w, e tankou m te gen dwa di w, fòk ou pran poz pou w kapab fè bagay yo mache yon fason ki nòmal. Paske videyo, gen anpil moun ki panse nèg k ap fè videyo yo, k ap sesi, k ap sela, se de videyo yo viv, manti. Nou pa viv de videyo. Ou konprann mwen? Pafwa nou fè videyo a, nou fè videyo a, bon. E nan fè moun mal konprann, gen anpil nèg k ap fè videyo ki di wi, se videyo k ba yo manje, se videyo k peye kay, se videyo k. Mezanmi, hey, kote nou jwenn bagay sa? Ebyen, jounen jodi a, m vin fè w konprann ke mwen menm ki pa moute videyo, se pa paske m bay vag, ni se pa paske m kite sa. Non, m toujou la. M toujou la. E pou m fè nou konnen ke nou p ap rive pi lwen, paske m pa menm bezwen fin esplike nou tout bagay, nou deja konnen nèg gen yon fanmi, lekòl ouvè, e si n ap gade la, n kapab wè m kòmanse ap swe, e nan ti kwen kote m ye a, paske se yon ti kwen m genyen nan kay la. E finalman, estidyo m te vin gen pwoblèm, tou sa. E m te vin fèmen estidyo a, tou sa. Bon, m te oblije pran l lakay mwen, tou sa. Bon, m pa menm bezwen di nou tout bagay. E pou nou pa rive pi lwen, e m kapab di nou, e mwen pran yon poz pou m rekipere m. Pou m rekipere m, fanmi m, manman m, pitit mwen, madanm mwen, epi aprè pou n fè tout bagay mache. E pou nou kontinye sou bagay bif sa m wè deyò a ki se Bob Kayou, m te di bon, fòk mwen rive sou sijè sa pou m konnen kisa fanatik yo di, kisa yo p ap di. E si l posib tou mwen kapab rele Bob Kayou an liy. E ban m wè, ban m fè nou tande mizik la apre sa pou nou di m sa n panse. Rap kreyòl genlè gen kowona. Ebyen m vini pou m vaksinen l. Pa t sou reponn ti vye limena. Fan yo di monchè va simen. Ou wè m poze m pa nan bif nèg. Pou m jere bagay komèsyal. Si mennaj ou Steevy Boy pa prete w, fan yo t ap pran jan w mache sal. Ti fanm mòn la ka pale m de ou. Mesye, gen bagay k ap di la ke nou menm nou p ap konprann. Èske nou ka konprann ke Bob Kayou li menm li ekri, ban m wè, ban m kòmanse ekri misye, paske fò m rele l pou m mande l sa k ap pase. E èske nou ka konprann yon bagay konsa? Bob Kayou pale de Steevy Boy. Mezanmi, ann tande l pou n wè. Li di m ou pa rayi ti dwèt ou. Espri m fè m atake w konsa pou lè w. Eyy! Ti dwèt? Sa sa vle di fanatik? Lè yo di yon nèg pa rayi ti dwèt li. Humm. M pa konnen non. Na di m sa k gen anba kòmantè yo. Fòm ou move pou m ka pete tout tèt ou. Lè m te imo w pa t ka afwonte m. Kounya m vin demi djo mele nèt. Nan foli houle Lamborghini kounya men bounda w fele men ni fele nèt. E m nan bezwen clash mwen yo. Baw, tankou Messi pas mwen yo. Waw, pou jan m sot lwen ak karaktè. E pa kounya pou m ta vin chichi. Lòt la si l kwaze m li pa atè. Pou dan griyen mwen ka toupizi l. Fatra tankou m pa genyen. Sangwen tankou m pa benyen. Chita. Non. Avan ke n al pi lwen, m deside fè sa rapidman. E m pral rele Bob Caro pou m konnen lèt sa yo, èske se li ki ekri yo oubyen se konbyen tan l fè l ap panse pou l fè pou l fè lèt sa yo. E epi kote bif la soti? Ban m wè si m jwenn misye e avan ke nou rive pi lwen e nou kapab wè l la. E sa se Bob Kayo. Bob Kayo li menm. M pa konn si nou wè l byen. E Ta sanble ke misye ap dòmi toujou paske li fè nevè, nevè pral fè dizè. E m ap rele misye la m pa ka jwenn li, m pa konnen. M pa konn sa k pase. Oubyen l gen dwa pa pran l tou. E kòmsi l konn sa k ap tann li. Bat kò lè m kase djòl piga m tande plenyen woy koulè dan mechanste koulè drapo wanament nou konnen m pa zuzu pral dòmi ak wanament chak lè game nan frèt yo site non E nou kite l pou yon ti moman e nou pral n ap rive sou li ankò paske m gentan konnen depi l wè apèl la li wè se mwen menm li pap pa pran l e finalman nou kapab wè ke m ap rele misye li pa pran nimewo a. Ok sa pa konn fèt. Banm anm genlè m wèl sou liy nan anm wè. Ok banm tann misye. E ta sanble ke misye poko leve paske m wè li gen m voye yon mesaj ba li m wè li moute. E li moute deba. Sanble ke li gen entènèt men li poko leve. An nou tann li. Mezanmi, lè map gade jan de bagay sa yo, pou sa nou ye ladanl la, nèg yo vle mete yon plezi nan game nan. Nèg yo ap mete yon plezi nan game nan. Monchè sa fèm plezi lèm wè atis yo vle tchip antre yo menm. Men yon senp ti bagay ke mwen pa renmen tankou lè nèg yo ap tchip antre yo menm epi demen si Dye ve ou tande bagay la vire pou tout bon. Mesye banm di nou yon bagay, se atis nou ye. Alò malgre anpil nan nou vwayaje, anpil nan nou poko vwayaje, men m panse ke nou tout vwayaje vin Sendomeng, nou wè kòman peyi a ye, e nou wè kijan tout nèg yo ap woule isit, kijan tout bagay ye. E finalman m panse ke nou menm an Ayiti nou kapab. Pa vre? Sa k fè m di nou kapab, se paske m konnen Ayisyen gen tèt ansanm, si Ayisyen vle fè yon bagay, e, ok, m wè Bob Kayo fèk ekri m. Kite telefòn nan anndan, kounye a m tounen vin pran l la wi frè m. Tèlman tèt mwen cho wi. Ok, ban m eseye rele l ankò paske e misye di m tèt li cho, bon m pa konn sa k pase. Sanble mechanste lage nan mouda misye tout bon. E ann eseye rele l ankò, e nou pa konnen e tèt cho a kòman l soti. E nou kapab wè reflè e limyè a. Mezanmi, fè chalè la wi. Bob! Bob Kayou! Yo! Sa k gen la frè m? Poze, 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 n ap met may. Monchè w konnen la, ou sou Haiti Show, ou konnen sa trè byen. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou poze, n ap frape. Yeah. Monchè w konnen m te di ke fò m rele w pou m konnen sa k ap pase epi m konn kòman bagay yo ye. Men Bob, m tande w voye yon vokal ban mwen ou di m tèt ou cho, m pa konnen sa k pase. Èske ou nan pwoblèm? Cho. M jere tout cho wi menn. Ou pa konnen m se sèl rapè k pa janm pè baz. Mande ap di w se sèl rapè k pa janm pè non menn. Si gon rapè ki ka, si gon rapè apeprè, si gon rapè omwen ki gen tanperaman m baz, Ayiti. E Fantom li ye a, tout son pakèt ti mouda frèt wi. Tan yo lach. Kòm yo pa rapè tou. Oh Bob, fò w konn kòman w ap pale paske an Ayiti gen yon pakèt gwo bout rapè hein. Kòm di w pi fò e ti mouda frèt yo ye. E. A le sèl Fantom bay respè kòm yon jeneral ki gen grenn nan mouda. Sa bon. Yon ti masisi ki rele Jimmy Danger te konn ap fè masisi anlè ayan Peguiville. Gon ti dam ki di m tcheke l jodi a vè 11 è l ap ban m dosye misye. Oh! E lè sa pou te rele m. Sa vle di Bob Kayou, A vle di, anvan n al pi lwen, anvan n al pi lwen, a vle di ou kapab fè nou jwenn dosye Jimmy Danger. Byen rapidman, e wè nèg Petyonvil mwen ye. Woo! Mezanmi, fanatik èske nou la? Jimmy Danger pa pati a papye non menn. Hein? Jimmy Danger pa t pati a papye. Oh, Jimmy Danger pa t pati a papye. Non frè m, m konn dosye l byen menn. M ap retire machin mwen nan yon vye parking la. Fèt atansyon, fèt atansyon. Swa m wè l ap pale kaka, m pa okipe l. Woy! An, a vle di Jimmy. M bezwen sa yo menn pou m avanse brother. Depi wè vye bòz masisi bounda fon k rele Mendel te fè sou mwen an. Depi bòz sa pa etenn mwen, pa gen anyen k ka etenn mwen nan mizik non. Lè bon pwa sa lage bòz sa nan mouda m tonnè kraze m te pèdi 50 fèy wi. Bob Caro, pandan w ap pale la, èske w gen moun akonpanye w? Èske non, m pou kò m. Ou pou kò w. M pa janm a moun baz, tou pou kò m. M pa di w sa. Se sèl nèg ki toujou pou kò m, kòmsi like, menm lè w tande m ap fè tout bif ki gen, m toujou pou kò m. M pè baz. M te pè pou m wè 12 janvye, lè tè a t ap souke a, epi avèk lè manman m t ap trepase nan men m, m te gen yon ti frè. Apre sa, you know. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Talè w di m, talè w pale de Jimmy Danger ki se, ou pale de masisi tou. Èske w aprann byen ke sa w ap di a yon bagay reyalite l ye? Jimmy Danger, Jimmy Danger. Jimmy Danger kawòt li, ansyen kawòt Petyonvil. Ok. M pral manyen l. Mwen e kot ti fanm nan m pral la menm, se machin nan m vin pran m al lave l la. Epi yè m lave machin sal gentan sal ankò. Machin nwa nèvan Ayiti papa, ou konnen w peyi pousyè, peyi fatra. Ok. Ok, èske w asire nou ke m pa konnen kisa k ka pase, ka gen yon enkonveni, ke ou kapab fè nou jwenn dosye Jimmy Danger? Mezanmi, fanatik pral gen kriye. Frè, te nan lari m ye la, m pral dan yon ti gaz, pase m kwè m sou empty. Epi apre m sot dèyè gaz la brother. M ap tou rele ti manman m fè jounen lakay li epi l ap ban m dosye yo, m ap reponn yo. Fanatik pral gen rele. Sa k gen la a? Jimmy Danger panse li kòmsi li ka moute sou tout moun. Mwen m pa di nou, pa gon rapè k janm lonmen non m kòmsi la nan pou m pa fwape l nèg la. Yo, ey, epi. Pa janm gon nèg ki janm site non m pou m pa fwape l. Menm lè w te gen dife nan dan w. Sa a lemond antye ka di l. Bon lè m te imen m pa t lach kounya m vin demidye kaka k voye nan men nèg yo. Mezanmi banm di nou bagay fanatik eski nou la eski nou la fanatik mwen yo nou tande Bob Caro kap pale e kap di de bagay ke nou menm nou pat konnen e nou desi nou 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 ta sipoze konnen yo finalman Bob Caro gen bagay gen bagay m wè kap fèt sou rezo a m wè w lage yon trak la monchè m se youn nan rezon ki ekspire m ke pou m kapab rive sou tèm sa ansanm avèk ou pou m rele w pou m mande w e. Tankou ou menm a mechanste. Ou menm a mechanste menm. Track la pa gen anyen. Non monchè, men banm di w, objektif Bob Kayou kisa l ye? Se rap kreyòl mwen pa janm vle l frèt. Ok. Kòmsi mwen menm, bif mwen vle fè Ayisyen poko prè pou fè l. Mwen m vle fè bif pou m pa ka mache. M vle fè bif Etazini my nigga. M vle fè bif depi w lonmen non m kenbe w m pete tout dyòl ou, m pap touye w non, m ap blese w grav. Epi mwen menm m ret nan blan, m ret nan ti blòk pa m nan. Ah non Bob Kayou, bagay yo pa konsa. Men lè m vin wè kòmsi Ayiti poko an mezi pou fè jan de bagay sa yo, Atis mwen, atis mwen, ou panse, ou panse. Ou panse. Ou panse. Men mechanste yon ti bounda frèt li mechanste pa ka bay. Nou wè m tap kenbe l mòn nan sa m penyen l a kout pwen nan figi l. Men yo men kite piti a viv men so son nèg ki pa renmen goumen ki pa renmen bif se nan studio li dezòd. M kite l so son piti e piti pa m e piti m ka di e piti m grandi. Ey. Kap sove lise Toussaint vin gade m kap rap la di Bobby. Gon pwovèb ki di pi piti pi rèd wi. Gon pwovèb ki di gen dwa wè misye piti. Men lè w imen, pwovèb sa yo mache. Depi w antre nan stad demi-dieu kaka voye a epi w pa nan sans imen an menm. Men, men, m wè, m wè gen, ou gen vès nan, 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 nan mizik la, monchè ki frape anpil e m panse ke a nenpòt kèl moman w ta fè kwazman avèk Mechanste bagay yo pap dous. Non, pou doulè l mwen wè depi l ta menm move espre m fè m di l sa, ou wè m di l li baz, kijan w konnen m fè mizik? Gon pakèt nèg ki pran mizik pou maji. Mizik pa nothing pou mwen non brother. E pandan m nan bif yon nèg moutre m yon video Jimmy Danger ap pale kaka avèk ke chwal nan mouda tèt li a. Epi m tou frape li. A kisa, a kisa, a kisa? Ke chwal ki nan mouda tèt li, li pran 3 men alonj li penyen l met dèyè tèt li a. Wè wè bobwa. Sou li. Fanatik pral gen kriye. Tande w bif. Kòmsi. Jimmy Danger, Jimmy Danger pa ka fè m pè non baz. Bon rapè ki gen grenn nan mouda yo m fè bif avè yo m pase so. M pase swa sou yo. Kòmsi Bob Kayou, ou santi w prè, ou santi w ase gason, ou santi w prè pou afwonte, pou afwonte tout nèg. Sonje m te di w m gon emisyon m gen pou m fè, m gon emisyon m pral fè la, pou kòmsi, pou prezante jèn ki underground yo, m ap fè l inèdtan chak dimanch brother, ki rele Ide Star. Brother, lè m fè l la mwen m ap antre cho misye a. Ay misye kaka l ap pale, li gon piblik medyòk k ap ki kanpe avè l, epi gon pakèt ayisyen man sa yo manje a dyòl yo. Brother, M wè misye genlè, misye se youn nan nèg ki. Wendy, Wendy, Se yon rapè a sezon. Ok. Jodi a l vin la l lage yon tenten l vire bounda l ale l fè dizan deyò tounen l tounen l lage yon lòt malpwòpte menm jan lòt fanatik tèt frèt tèt pete l yo yo kanpe dan bang y ap tann rès. Ah Bob Caro Sa m ap di w y ap tann misye lage yon tenten. Bob Caro m pa m pa m pa m pa m pa konseye w rive sou Wendyy la non. Pa gen lòt rapè pou yo. Ou menm ki fè game, ki fè vi w wap fwape a, ou pa egziste. Ay ti kawòt la la. Wè banm di w bagay zanmi m. Ou wè tanperaman sa m gen la map mouri avè l. E yap konn valè m, yap konn valè m lè m pa la ankò. E lè sa m pap bezwen respè nan men pèsòn moun, map gentan nan wayòm mwen menm. Ou wè sa map di w G. Yeah. Men, m pap konseye w rive sou towo sa paske ki se Wendyy a m pa ta vle ou nan pwoblèm avèk. Wendyy m pa rive sou Wendyy, m respekte efò l, m respekte travay li. E pou m ka moutre w, se fanatik li yo m pa vle wè, m pa gen anyen a Wendyy. Bon, ben se sa m pral di w paske fanatik misye yo se youn nan fanatik ki soude. Ou konprann sa m ap di w? Fanatik li yo tankou lavalas. Eyy kote fanatik Wendyy yo? Èske n anba live la mezanmi? Ey Bob Caro èske w santi w ase gason tankou jan m sot di w talè a ke w se yon nèg ki gen kran e ki kapab afwonte yon pwoblèm ke m wè w ap met tèt ou ladan l la? E mwen e mwen k mwen an wi menn. Bon m vire Sendomeng ou wè jan m vire a tanperaman m ou pè pou mwen monchè. E pa sèl Ayiti kòmsi m gen grenn nan mouda m non brother. M son nèg e konsa m grandi a tanperaman m menn. Papa m son vye ansyen makout pat nèg grandi m a yon tanperaman gason baz. E sa k fè m di w nèg. Si nan timoun mwen ou pat gentan fè m ou mal e pa kounya. Oubyen si e nan timoun mwen m pat gentan gate m pap gate kounya. M di w nèg sa. L ap difisil pou w telechaje yon fòma masisi pou w enstale l sou mwen. M pa gen espas. Wè sa m ap di w? M ap di yo peye plizyè ti masisi bounda sal fè bòz sou mwen. M ap di yo m kanpe dan. E kounye a m vin pase kòm li. Bob, Bob, gen kèk sitiyasyon yon nèg ap andire. Gen ti kòb ou jwenn menn, k ap fè anpil pou ou wi. Wi, sanble apèl Bob sanble. Vin pi move. E lòt nèg ki pa anfas, ki anfas mwen ap vin pi medyòk. Ok, bon, banm di w yon bagay. Nan sitiyasyon ke ou rejwenn ou la nan moman an ke ou pa gen kòb, Ayiti nan di, tou, jou an jou Ayiti ap tounen bak, e gen kèk ti kòb kankou dè milyon de dola. E m panse ke gen kèk bagay ki pa ta ka, ki, k ap fèt an kachèt. M panse k p ap rete w fè ti kòb sa yo. Lè w di kòmsi bagay, kòmsi ti dil k ap fèt pa anba? Yeah. Non, nou pa gen pwoblèm sa monchè. M ap vire byen la mwen. Pi gwo pwoblèm m gen maten an la e gaz m pa gen. M ap vire nan vil la la, m sou machin nan la. Tank mwen limen la patnè, m ap vire nan tout Petyonvil la la. M pa vle al achte gaz atè met nan machin nan. Sèl pwoblèm mwen. Aprè m pa gen pwoblèm anyen. Ou konnen fò w fè pridan tou. M pale non sòv mwen la byen rapid, l ap di m yo, ban m rele direktè entèl epi m ap pase m pran pil gaz mwen epi lapè. M on dèmi Dye pa ka nan soufri. Ok, ok, ok. Jimmy Danger pou nan soufri nan Kanada. Soufri. Jimmy Danger yon ti mouda frèt li ye. Non, Jimmy Danger pa ka nan soufri. Bon, Jimmy Danger ap vire nan pi gwo otèl ki gen nan Kanada, imajine w pou mwen. Ki bò? Jimmy Danger pa sou kou li ye. Jimmy Danger pa moun ki peye l pou li. Ou wè moun ki te peye l la, moun nan te vin wè l. Men, pou m byen di w, mwen menm mwen apresye jan n ap fè l la mesye. Men sèl bagay m ta swete bif sa rete antre nou, li pa rete sèlman dèyè mikwo, li pa yon bif kòmsi lè nou kwaze, nou youn pa ka bay lòt akolad. Non monchè, men la mechanste e konsa nou toujou fèl depi lontan monchè, mechanste pa gen bagay goumen lan kay li non menn, mechanste on nèg dou wi menn. Ok. Mechanste e nèg ki pi pa bagay menn, mechanste on nèg dou wi menn. Men si tout fwa, e si, mechanste pa gen pi pa nèg non, mechanste sèlman pandan map tout bagay bon pou pale, mechanste son rapè menn pou nèg bay respè wè sa map diw. Ok. Misye gon talan ya, misye gon talan serye granmoun, misye m bal respèl paske misye goumen poul fè sa lap fè a, l goumen poul kotel ye la. E m ba misye respè pou sa. E fò Men kòmsi ti tap li ban mwen, ou konn sa fè m renmen ti tap misye ban mwen an? Se paske rap kreyòl nan moman l bezwen l. E mwen menm misye, nou konn lè pou nou met rap kreyòl cho, nou konn lè pou n kreye bòz, nou konn lè pou n fè tout bagay pou n met rap kreyòl nan nivo l sipoze ye an. Paske n ap kouri sou yon bèl tan la, men yon bèl bout tan la, depi kòmsi se ti afwo, ti konpa k ap mache, wè sa m ap di w, rap kreyòl pran gwo kou. E lè w wè mwen menm mwen leve nan kò mechanste, mechanste leve nan kò m, sa k fèt la l fèt pou rap. Wè sa m ap di w? E si mechanste pa vle fè l pou rap tre pou doulè l pwen mwen bon zago m lejè, M pap kache di w, m pap kache di w nan mizik, nan mizik ou lage a, tande m, m pap kache di w nan mizik ou lage a, ou di yon mechan bagay. Sa vle di pou doulè l, mechanste konnen, bagay li konnen byen depi lè m timoun, li toujou ap di yo poze w Bob, m pa vle w al nan bif yo, kote m ye ak yon ti bri, m vin nan 5 kwen, m vin nan yon ti bagay, cheri m bezwen ti bagay m manje bebe. Ok, pa gen pwoblèm. Pa genyen? M pa renmen moun yo non. Ann fè kap ouvè? Ann fè kap ouvè? M bezwen ti bagay la cheri. Mezanmi fanatik. Pa la fò non. Ya, e, e, Banm la manman. Ou anfòm? Ou anfòm la? M la, m la. Ya, men ban m di w, e si an ka ke pandan ke w ap pale konsa epi ou ta kwaze, ou ta kwaze a Mechans-T, epi l vire bonèt li dèyè tèt li epi l di Bob, e ou konnen ke sa w te di m nan, ba, e gen yon pwen ladan l ke. M ap bat li sou plas, m ap bat li. M ap di l fè yon ti tan, m mande l rale telefòn nan m ba yon moun kenbe l pou moun ka gen prèv. M t ap kase tout dan nan dyòl li. Ou t ap kase dyòl misye? Klè. Mezanmi, Depi l fè yon erè, klè. Bon, e sa son bagay ke e ki bon, ki pa enposib e ki enposib paske m gen dwa di nou mesye, m ta swete bif sa rete antre nou menm ke dèyè mikwo. Men sa w gen avèk Lè m t ap fè bif a 4 7, tout moun te di l t ap rete konsa wi. Sa w gen avèk Steevy Boy, frè m? M grate m epi m desann m al fout li 2 fay anba nan mouda l nan wayòm ni. E Steevy Boy menm, sa w gen avè l? Sa w gen avè l? Steevy Boy yon timoun ki leve nan 42 m pap okipe Steevy Boy monchè. Se Mechans-T ki lage nan mouda m epi misye al anba pòs lan m wè lap pale. M pa gen anyen a Steevy Boy. Steevy Boy yon bebe l ye. M pa pral nan bif e ki bif m pral pati a Steevy Boy. Steevy Boy pa gen rap sou li. E Freestyle ki pi sòt. Nan tout jenerasyon Freestyle pase e nèg ki pi sòt. Li di yon grenn bagay, tout moun pran bagay la pou yon big deal epi misye pa anyen. E lè wap pran 4, lè wap pran nèg ki konn freestyle, wap pran team kolabo zanmi m ki gen freestyler anndan l. Ki gon H-Taliban k pa moun. Kiyès sa ankò? W ap pran kèlke lòt nèg ankò k konn ap freestyle. M gon piti k rele Cool G, Good G, yon bagay konsa. Plen lòt nèg ki konn freestyle mwen, misye pa nothing bro. E donk. Fat Lesage, yon pakèt lòt nèg k anraje mwen. Misye pa anyen mwen. Ou pa wè freestyle k pase pi vit nan game nan. Bob Kayo, bon, pou mwen menm mwen te gen dwa di w, pou mwen menm se te yon gran plezi paske m te rele w epi w te asèpte apèl nou e pou m te ka konn kèk bagay, men jounen jodi a, e pa bliye ke pita w ap fè nou jwenn enfòmasyon de, de. Atis tèt frèt, m nan lari a la, m vin manje nan yon ti 5 kwen la, ou konnen kijan m leve. Misye di m ap mal dòmi, gade lè m leve. Prèske 10 è m leve la, m pran machin mwen, m vire do m m ale la, m al nan yon 5 kwen la, m pral manje yon ti bagay, fini m fini, m antre nan yon studio, m drop shit. Apre sa m al nan yon ti baz la, m chita m ranse. Jounen m toujou nice man. Men ban m di w, èske apre, èske apre. Misye ap di machin bagay. Bon, Jimmy Danger, a fwa w ap viv Etazini. E sou kredi w ap viv Kanada. Kanada se yon peyi depi yon moun ou gen pwoblèm w al viv papa, y ap ba w, gouvènman ap ede w. E sa k fè Jimmy Danger Kanada l rete? E sou èd misye ap viv. Jimmy Danger gen yon vye biwo la papa, li chita baz, li pa gen anyen ladan l. Yè la yon chemizèt sou li bay m ap peye 3 pou 25 dola bò isi. Woy! Jimmy Danger panse l ka fè sa avè m. Fanatik nou pral rele. Men ban m di w non, Bob Kayo, tout bagay bon pou pale. Èske apre bif sa, nou ka atann yon bagay nan men w, e tankou m te gen dwa di w, yon pwojè e pou 2022 oubyen pou fèmen 2021? M te fè yon mizik a Mechans-T deja, Mechans-T delete vwa m. Kòman? M fin met vwa m ale epi vini Mechans-T di m vwa m nan pèdi pou m tounen vin mete l. Chak mwen pran randevou m vin mete l, li fè M6 pa pran vwa m. Apre sa m vin rele M6, M6 di a Mechans-T ki delete vwa w la. W annik vire l delete li. Bon rive Mechans-T. Men e pou Mechans-T met kran pou l di w ou pase twò byen sou track la, l delete vwa w. Sa m ap di w la la, patnè k rele M6 la, si w jwenn li mande l l ap di w. Li gen dwa pè Mechans-T, li gen dwa pa vle di l, men li di m ni an boul figi m. Mwen rele Mechans-T m di yo, ki kaka w fè la menn? Ou te ka di m pase twò byen menn epi m t ap delete vwa m fè yon lòt bagay menn. Men li pa di, li pa delete, li pa delete vwa paske w mal pase, li delete li paske w pase twò byen sou track la. Non, e sa m di l, m di yo, ou ta delete vwa w, ou ta di m konsa m mal pase, m t ap delete li. Li di non monchè, men lè w fin vire a nou pa save, epi yo vin pran kouran men lè n rekonekte tout bagay manti. Woo, èske w ka konprann bagay sa mesye? Èske w wè sa k Ayiti a? M6 di m ni nan boul figi m. M6 di a e pou Mechans-T gen kran pou l di w byen pase li delete vwa w la menn. Lè sa nèg yo te rete nan 42 a, li menm M6 epi te gen yon patnè k rele True Beat ki te nan kay la, yo 3 ki te rete ansanm. Men sa k gen Matisan an Ayiti mesye. Ah kòmsi, yow, bagay sa yon bagay tèt fè mal li ye menn. Ou konn sa m M vle pa di w la? t esplike nou sa, ou kwè tout lè m deyò m ap esplike nou bagay trak sa, y ap di m kilè y ap jwenn yon pwojè Mechans-T. M di l ap difisil. Paske jounen jodi a la pou m met vwa sou yon mizik a Mechans-T la, fòk moun nan peye m pou m. Moun ki vin a inisyativ la fòl peye m. Ok, Sa wap di w? Enpòtan. Men banm di w non, e ou pa di nan anyen non de kesyon sa. Èske ou gen, èske ou gen yon bagay kap vini kap fèmen ane a oubyen ka pral ouvè ane 2022? Piti m gon mizik ki rele Bo m ankò. Bon. M pa bezwen di w mèd ankò. M gon mizik ki rele Bo m ankò. Lage m lage l m pa kouvri rezo sosyo. M pa fè yon milyon view nan 2 jou m pa rele Bob Kayo. Non men m panse si w ap swiv non, si w ap swiv non mizik la ki se bonm, m pa konn si se bonm nikleyè, m pa konn si se bonm nikleyè, m pa konnen ki jan de bonm li ye. M pral moutre nèg yo sa k talan. Ebyen, eski n ap jwenn li nan men w? Eski n ap jwenn mizik sa a avan 2022 oubyen? Ou konn sa m te anvi fè? M tèlman wè jan m gen chalè rezo an la, m t ap lage la tout videyo. Men, nèg yo, maestro a poko janm fin mikse l paske l gen twòp pwojè. M di l fon jan pou l mikse l pou mwen la pou m gentan al, pou m gentan pwoteje mizik lan, epi m lage odyo a. Pandan Audio ap kraze lari a brother m ap lage videyo a. Men m t ap lage l a tout videyo brother. Li rele Bo m ankò. Men èske. Yon konpa li ye, yon konpa m pa bezwen fè nèg yo ret tann sispenn anyen. Èske ou gen yon dat, ou gen yon dat, ou gen yon jou, ou gen yon. Nou pa gen yon dat, men trè, trè byento la, byen rapid la, n ap annik rete konsa n tande entènèt bloke. Jan w wè kaka te voye sou rezo a avan yè la. Ok, ok, sa son bagay ki enpòtan. E finalman, mezanmi, fanatik, nou tande, nou gen zòrèy, e pral gen kriye. Sèlman m ta swete ke bif sa rantre antre 2 nèg sa yo. Li pa yon bif lè yo kwaze, yo pral goumen tout bon, bon. Malgre, pa gen anyen ki enposib, se lòm nou ye. Men, e se yon bagay, e, m pap bliye non. Pa bliye ke nou pral gen dosye nan men nou. Nou pral gen anpil dosye nan men nou. E dosye ke kote ke ah nou pral gen dosye Jimmy Danger nou pral gen dosye Jimmy Danger nan men nou mezanmi e m swete ke nou tout ret branche sak potko abòne abòne pou nou kapab ini nou e Byento map vini avèk ti video pou fè nou ri janm te kòmanse a map vini avèk ti video komedyen pou nou m pap lage m toujou la fèm finalman m swete ke chak grenn moun kap gade video sa ou kapab patajel pou konn sa kap fèt sa kap pase e byento tou nou kapab vini avèk lòt atis pou nou e nou konnen ke nan moman bagay yo cho e nou kapab wè sou rezo a gen yon afè de rabòday kap bay pwoblèm e m vle antre nan Nan pati sa, epi map vin avèk yon atis rabòday ki pou pale nou sak genyen an, kòman l fè fèt e kòman l pa fè fèt. Epi tou, nap gen bagay nan men nou. E pa bliye ke nou kapab gen avèk atis konpa yo tou. E m swete ke kèk nan nou tou ta kapab mande kèk atis nan vi genyen la, nan vi konn zen, pase mwen menm m la pou m pike zen yo. Ebyen, medam mesye, m swete nou abòne. Like, pataje, kite kòmantè w epi di sa w vle. Sa l ye a e li l ye. Mass Konpa! Grazia Delva, yes I a. E m pran sa nan men w, sa l ye a se li l ye.